vin tousuit. Pa deplase non, menn. Ou wè nan nwit, men w pa wè lajounen. A kisa m pral dedomaje la mesye? A bon, m ap mache. Kounya, apa w tonbe nan moralis la tou? E li te ka rive ti frè nou. Mesye oo! Adje, ou konnen tèt misye genlè pa la menm. Pou nèg lè yo di y ap tire sou ou, pou nèg la kanpe, nèg la di w sa l ap konsantre. Kot misye jwenn avèk pawòl sa menm? Ou konnen m ap mache, dèfwa m ap panse avèk pawòl la. Fòk m ka jwenn zanmi m yo pou m ka esplike zanmi m yo ki pawòl misye di m pou katouch wi, jan m konnen bagay sa a danje. Adje. Oh bon, kounye a m sot vide yon ti dlo sou mwen. Bon, m pran yon nonb de tan. Men m pa kwè m ap wè l, m pa kwè m ap wè l, men kanmenm m ap pran chans lan. M lage m la. Kèt mesye, m konn dat m ap rele mama e la m pa jwenn li. Waw. Ah, m te vin la pou chans men m te gentan konnen m pap wè misye wi. M pran twòp tan lakay la. Men finalman sa m ta fè la? M ta fè yon ti gade nan pwent lan pou m wè si m ta wè misye kanmenm. Yo, Demi! Demi! Lè m ta prale a mesye, gon mo misye di, misye di fòs kont fòs. Gwo mo wi. Mo sa m kenbe l wi. Bon, on lage m la. Waw epa m pa jwenn li ankò bon m retounen eseye rele l ankò. Bon e mafya m ye, mwen m gen kote fiks mwen menm, m pa nan krak. Kèt mesye, sa telefòn nan pa chofe? Men sak pase l menm? Waw. Men bon m ale. M pa gen kote m rete. Mwen ap nan nenpòt kote dòmi nan je m. Epi lanmou te kabann mwen la m kouche. Mafya m ye mwen. Sa m pè? Pa gen anyen m pè non men. Soulye m rèd epi m rèd. Yeah, ti linèt sa son linèt m pran nan men yon kokorat. Hein? Nèg sa e nèg ki abitye mache nan falèz epi avèk bèl linèt bagay nan je yo. Ou konprann? M jwe yon kou pou yo. M jwe yon sipè bèl wòl pou yo. Epi nèg yo pran pòz yo se OG wi ba yo se yo menm. Ebyen mwen m son kaka m ye. Gade soulye. Apre mwen gen pa gen lòt. Pa gen kote m pa rete mwen. Kòmsi w vle fè m konnen la ou pa wè m. Ou pa wè m non. Dat mwen kanpe la, m pa konprann ou. Kòmsi e wè w pa wè? Ebyen, eskize m si w wè m ta di w yon bagay ki deplase. Ou wè nan nwit, men w pa wè lajounen. E pa kwaze bwa kòmsi yon bagay men mwen di w ki ekstwòdinè, ou pa konprann non. Se kreyòl m ap pale avè w. Ou leve gistizagè w, ou mete sou pa m nan. Kòmsi madanm ou pa wè w pile m? Anyen m pap di w. Oh mesye, tanpri souple wi, mwen pile w la? Enben ou pa pile m non, ou leve pye w met sou yon wòch. Ou wè kòman w pile m nan? Èske w wè kòman w pile m nan? Mwen k pou retire pye m oubyen ou menm? M mande w anpil eskiz wi. Dakò? E E madam, se pa eskiz. Dayè, eskiz ou la, li p ap ka geri malad mwen an, paske w leve fè pou w mete sou ti pye wòwòt mwen an. Madam, wè, an verite, sa w gen pou fè pou mwen la, w ap dedomaje m. Paske m p ap soti la pou w pa dedomaje mwen. A kisa m pral dedomaje la, mesye? A kisa? Madam, ou konn sa k pase? Oswa m ap wè m ba w garanti, si ou ta wè ou pa gen anyen pou dedomaje m, m p ap di pou ban m telefòn ou ni valiz la. Yon sèl bagay m ap pwopoze w, ou mèt fè yon foto avè m. Sèlman. Ou wè m soti wo, m desann ba. Se pa padon m ap mande w non, men ou mèt fè yon foto avè m. Dayè ou menm ki konn kisa w pral fè. Bon mesye, m pa rekonèt ou m mande pou w fè foto avè m. Ou prè cheri? Pase mwen m sou bon flannè, ou wè sa m di w la menm. M sou bon jèn. M ap tou fè yon ti videyo tou pou m lage sou rezo a. M pa konn si y ap chache w non. Gade, gade, gade kamera non. W alèz? Ebyen la se non. Oh mesye, w ap fè foto m lage sou rezo menm? M pa menm rekonèt mesye a. Oh! Oh, Agiri. Hey, gade yon nèg mesye, man. Konsa w poze w sou nan lari epi w ap chat, man. Ah, ou konnen nèg gen telefòn fè nèg distrè, man. Nèg ap wè bèl ti mesaj, man. Ii, bon. M pral di w yon bagay, pandan w nan lari a konsa, si yon nèg pase l rale telefòn nan nan men w, fè di l nèt. Ou menm papa, nèg yo danje ou menm fòk ou mete w ap epanye tèt ou tou, man. Kwè mwen ki ta pou pi defèn monchè, m ta chita la pou m ap distrè m nan telefòn pou yon vòlè ta pase pran men. Chita non papa. Bon! Hii! Sa son bagay mesye. Yo! M gen bon bagay pou m pale avè w wi men. Pale avè m, pale avè m. M pa konnen si sa ap deranje w ou pa. Bon, m pa gen yon bagay ou pral di m la menm ki ta pou deranje m non men pale avè m non. Anplis de sa, kote lòt zanmi w lan? An palan de kiyès? M te wè w t ap pale avè misye men. Ah! Ok, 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 m wè kiyès men. Misye pa zanmi m non monchè men. Misye pa zanmi m. Se yon patnè men, pandan m te chita yon kote bagay sa yo, misye te vin t ap mande m yon enfòmasyon. Misye pa zanmi m men. Bon, ban m di w, konnen tan an vrèman pyeje men, defwa lè w pa konn moun nan, pa kouri ale nan nenpòt andwa avè l, pa chita pale avèk moun ou pa konnen nenpòt kote men. Pridan men. Wi men, nan pa sa papa, di m non, bagay ou t ap esplike m men, se yon kesyon de bagay telefòn. Kòman bagay sa te fini papa? Ah, ou toujou sonje bagay sa toujou? Telefòn nan lakay la wi menn, li pa gen kòd anyen sou li. Bon m pa kache di w, si w ta wè ti foto devan medam yo, ladann toujou pran, pran, pran. Pran ti plezi w. Wi! Lè pa lè wè m ap pran ti jòf mwen bagay sa yo, telefòn nan. Men m ap ba yo l nenpòt lè yo ta vini pou m ba yo l, m ap ba yo. Paske pyès yo nan men m, tout bagay yo nan men m. M te gen planifikasyon pou m te al ba yo l, m ale kote a, m pa wè yo menm. Ou konprann? Ah! Se jan w ap esplike m nan, ou wè jan w ap pran ti jòf ou, ou alèz, ou lwil. E sa fè ou pa bon nèg vre. Alò ou ta di yo, men kenbe sa al pran ti jòf tou. Li ta bon, pase m li m al pran ti jòf tou. No! Non men, m si tèlman renmen bagay sa papa. Ah, ou pa ka pataje l a moun. Mwen gen volonte pou m ba yo l. M ap ba yo l. M pa di w sa deja. M fin planifye avèk demwazèl la, m ap ba l teksto, ou konprann? Epi, jan m di w la menm, fòk ou jere sa menm, fòk ou fè yon jan menm pou w rele ankò. M pa konn sou kisa ou pral rele ankò pou ba yo telefòn nan. W ap rele sou menm nimewo a l te rele w la menm. Gad yon jenn gason ki endikape, gade. Bon, nèg la e jenn gason ki papa menm. M pa sipoze ap ri nan malè nèg papa. Non, e pa ri nan malè nèg monchè men. Pa ri m ri nan malè nèg la non monchè men. Bouch, jan w wè nèg la ap mache, ou pa ka pa ri tou non papa. Menm si w te nan sèkèy la ou t ap leve pou w ri men. Yo men nèg la vini papa, an nou pe papa, an nou pe men. Se, m pa konn la isi. Kèt mesye m manke domaje la wi. Ah, ou pa domaje la toujou? Ou pa ta di nèg la sa non monchè. Ye patizan, wè lè w malad nan pye konsa, lè w ap mache gade atè men fòk ou veye men. Ou konprann? E afè moun y ap veye, e afè moun y ap veye. Mesye, malè a te ka rive nou tou wi. Nou gen ti frè, e li te ka rive ti frè nou. Li te ka rive yon moun pwòch nou. Di baz, ou rekonèt nou menn? Non, m pa rekonèt nou. Men malè a te ka rive nou. Wouch, l ap bay konsèy. Se yon sanzave ki pran yon bal nan pye misye. Yon sanzave ki pran yon bal nan pye. Yo, ou di malè a te ka rive nou tout, nou gen ti frè. Nou te di nou gen ti frè. Bon, nou gen dwa pa gen ti frè vre, men li te ka rive nou. Paske vakabon an ban m bal la, sa pou di li pa t ka ba nou l tou. E nou pa menm konnen l. Ou ka wè n ap mache konsa la epi yo ba nou l tou mesye men konsèy m ap pote pou nou, lè nou wè yon moun pa li gen yon defo, pa kritike l tande mesye. Pa kritike l. Sèl. Bon, m di w, sèl konsèy m te ka ba w nèg, kòm mwen m pa pwononse yon konsèy e m pa konnen w. Pandan se tan w ap di konsa li te ka rive m gen ti frè. Èske nou menm ki, menm jan Williman te di l, èske nou te di nou gen ti frè? An pasan, èske nou konn nan ki kondisyon, nan ki kontèks nèg la ba w bal? Hein? Nou pa konnen, ou pa ka di nou yo te ka ba nou bal. Lè w wè n chita la, wè yo te ka ba nou bal. Nan ki kontèks? Sa w t ap fè, sa w t ap regle? Lè yo jèn tande, ou pa p met anyen sou yo. Wi, yo pa p met anyen sou yo vre non. Lè w mete l, yo pa di w pral fè mal avè l, men ou ka gen l kòm pwoteksyon menn. Ban m di w yon bagay menn, ou konnen chak moman gen yon tan pou chak bagay. Men finalman, misye di pran bal la vrèman, sa e moman pou nou pran konsyans de sa l ap pale avè nou an menm. E kòman w rele baz? Bon, pa gen pwoblèm non, kòm ou mande m non, m ap ba ou l menm. Non pa m se Miras. Ki jan w di rele? Mirano? Èske w rekonèt yon patnè ki rele Domi? Talè Williman, sa bon m la. Kounya, a pa w tonbe nan moralis la tou. Wi menn, m konn misye. Bon lè m te atè a, se misye ki te pran lopital avè m. E misye menm al lakay mwen, misye al lakay mwen plizyè fwa menn. M konn misye. Yo, ou rekonèt yon ti dam ki rele Fayou? Misye sèk ou sezi menm, sak pase? Ou rekonèt mwen menm, m wè w site non Fayou. Lè ou rekonèt Fayou, sa vle di w ap rekonèt mwen. Sak pase, di m non. Wouh! Bagay la tris tande papa menn. Se sa k fè m te di w chak moman pou yon tan menn. Ou sonje lè Domi te rele m, lè l te di gon patnè k pran bal la? Ou pa sonje lè m te al dèyè w, lè w te di m ou te anba ti pyebwa a? Lè m te kouri al dèyè w la menn. Lè w te di ka te gen bal ki te tire nan katye a? Ah! Ok, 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 ok. Ah, se de misye misye t ap pale a, tande. Kèt, m santi m etranj nan zòn nan la wi. Anben, tanmen m ap mache. Yo, men ti dam nan ou te wè a wi. Men misye fin fè pa m kote menm bouda. Bonswa. Bonswa love, kòman w ye? M anfòm mwen, ou menm? M pa pi mal. Depi e sijè de ou k ap pale, se fanm sa pa ye m pa prezan. Lè w pran bal la, Domi rele m nan telefòn, m kouri al dèyè misye, men fanm nan ki koz misye pa t gentan akonpanye m al kote a. Men kounye a ankò se fanm nan wè ki pase la menm. Fanm sa menm depi. Kòmsi e fanm sa k pran nonm misye a la ki fè l ale a la wi. Misye gèlè damou fanm sa anpil wi papa. Wè sa m di w la? Ey, m pral di w yon bagay. Hein, papa, yon bèl ti fanm li ye vre wi papa. E gen rezon poutèt li pati pou li wi. Domi te di m ou pran bal, men nan kisa w te pran bal la ankò? Patnè a m te di w ki ban m bal la vre, fanm li te bon menm. Manti, si se te pou fanm m pa kwè se nan fanm ou t ap wè te ye. Ou t ap chanje. Non, e pa chanje, e pa sa monchè. Ou de je tou papa. Gen sa tou bon mwen m pa ka ret konsa men. Si madanm mwen kite m, m chache yon lòt ti grenn deyò a pou m ranplase l. Li enpòtan tou wi, men fò m ta rele Domi pou m di Domi m rankontre avè w wi. Enben, pa gen pwoblèm non men. M ap di misye sa tou wi. Men pa gen pwoblèm non.